Koukou tout moun, kòman nou ye? Sa gen lontan m pa fè jan de videyo sa yo, sa gen lontan m ap fè videyo kote m ap enjoy mwen. M te jis pran yon ti poz pou m te ka resouse m, pou m te ka anrichi konesans an m plis. Men jodi a, m pa twò vin pale nou de sa ki gen rapò ak sante. M vin pale ak paran ki souvan pa kite timoun yo pran desizyon, ki toujou ap pran desizyon nan plas a timoun yo. Sitou paran lè timoun nan fini lekòl la, k ap chwazi men ki metye, men ki metye pou timoun nan fè, pou li pa fè. M ap di nou, depi timoun nan te gentan rive nan yon klas kote nou jije li gen kapasite pou li deside sa k byen ak sa ki mal, nou dwe kite li chwazi sa li menm li renmen pou li aprann. Anpil fwa lè w fòse timoun nan aprann yon bagay, swa li pa aprann bagay sa byen, oubyen pi douvan l ap bay vag paske se pa te vokasyon li, se pa te sa li te renmen. Men anvan m kontinye, m ap di mèsi a tout moun ki te swete m bòn fèt jounen 5 oktòb la. Mèsi a tout moun ki te sonje jounen sa. Mèsi a nou tout ki te bliye, ki te di m bòn fèt aprè. Mèsi a nou tout tou ki pa te di m li, paske se pa yon obligasyon. Ou gen dwa wè yon moun ap fete la, vu a lyen d'amitye w ak moun nan, ou anvi di bòn fèt, men ou pa di, oubyen pou yon lòt rezon ou pa di. Mèsi a tout moun ki te ban m kado tou pou jounen 5 oktòb la. Mèsi espesyalman a 2 kòlèg an m sa yo ki te pote, nou te wè yo nan videyo, nou te wè yo nan yon videyo avan, ki te pote bèl kado sa pou mwen. M poko ouvè l, nou gen, m panse anpil nan nou gentan konnen poukisa m pa ouvè l. Non sèlman dekò lan se ble, epi tou m ap kite sispens lan dire. Ok, n ap tounen sou sijè ki konsène videyo a. Gen paran, lefètke y medsen, y swete pitit y medsen tou. M pa di paske w medsen pitit w pa ka vin medsen tou. Pitit w ka toujou vin medsen, men fòk se chwa timoun nan. Se pa ou k pou di paske nou ka wè nan sosyete an nou an, e menm nan kèk lòt sosyete tou, nan kèk lòt peyi, gen fanmi se doktè sèlman ki nan fanmi sa. Gen fanmi se avoka sèlman, gen fanmi se pwofesè sèlman. Pou ki rezon? Paske timoun nan, pafwa yo oblije y swiv tras a granmoun ey. Sa ki pa toujou yon bon lide. Timoun nan konn fè sa, se pa t sa y t anvi. Mwen menm, m konnen yon zanmi, m p ap site non y nan videyo a. Paran y te chwazi yon metye pou li. E men l ap egzèse kòm pwofesyonèl nan metye sa ke paran y te chwazi a. Men si nou t ap di an kreyòl, se yon moun ki trè medyòk nan sa, ki sòt anpil nan sa ke i te aprann nan. Pou ki rezon? Paske se te yon bagay i te oblije fè. E kòm lè w oblije w jan de bagay sa yo, ou oblije pase kou yo, ou oblije reyisi. Menm si w reyisi avèk kòmsi se bouraj de crâne ou fè pou jou egzamen an, men fòk ou pase. Granmoun yo, kite timoun nan deside. Depi m piti m ap tande, aprè m vin viv kèk ti eksperyans. Gen fanmi, timoun nan tou piti, si timoun nan renmen pyano, yo mete y nan kou mizik. Si timoun nan renmen ap choute tout sa y jwenn, yo mete y nan yon klèb foutbòl. Yo ankadre timoun nan ak sa y renmen an. Yo ankouraje timoun nan fè sa y renmen an. Poukisa y pa ka menm jan pou nou nan sosyete an nou an? Poukisa nou pa inove nan lespri an nou? Poukisa nou pa chwazi fè de bagay k ap itil nou? Anpil fwa, w ap joure yon moun ki sòt oubyen ki fè yon erè pwofesyonèl. Fò w ta ale nan antesedan moun sa pou konnen kisa ki fè y fè erè sa. Èske se pa sa granmoun ay te konn di, se pa sa granmoun ay te konn fòse y fè ki fè y fè y? Mwen menm, m ankouraje tout granmoun, tout, si yon timoun vle fè nenpòt sa w vle a, si demen maten w leve, se mekanisyen pou w ye, w ap mekanisyen. Paske tout moun nan fanmi an ap ankouraje w fè sa w vle a. M se premye moun k ap ankouraje ti kouzen, ti kouzin, frè, tout moun ki anvi fè yon bagay m ap ankouraje l nan sa ke l anvi fè a. Paske m pa t sibi jan de presyon sa yo non, m pa t twò sibi jan de presyon sa yo. Men m gen moun nan antouraj m ki sibi e m wè kòman moun sa yo soufri aprè. Mwen wè kòman moun sa yo regrèt ke yo te fè chwa ke paran yo te egzije yo fè kòm chwa de pwofesyon an. Mesaj la se ki sa ye? Se kite timoun yo grandi avèk sa yo renmen. M pa di w kite timoun nan lib pou l ay bandi, pou l ay vòlè afè a moun. Se pa sa m di w. Men si w wè timoun nan se tout jounen se ti machin l ap se moun l ap fè, se choute l ap choute. Kite li fè sa li renmen an. Gen moun ki mekanisyen ki reyisi ake lavi a yo. Gen moun, nou, m pa bezwen di nou gen foutbolè ki reyisi. Se pa sèl medsen, avoka, enjenyè, se pa, dayè, n ap viv nan yon sosyete kote jan de moun sa yo pa vreman reyisi. Se tit la yo genyen. Men nan sa ki gen rapò avèk ekonomi, nivo ekonomik, nan sa ki gen rapò avèk yon pakèt lòt privilèj, moun ki nan domèn medikal pa vrèman benefisye yo. M pa konn dans le temps si yo te konn, men pou kounya, nou menm, lè m di nou menm lan, vu ke m nan domèn nan tou, nou pa moun ki mye ap touche nan peyi a. Kite timoun nan fè sa li renmen. Tout pandan n ap oryante timoun nan. Tout pandan n ap di, a pitit fi m, pitit gason m, men sa pou w fè. Prensip de baz yo, edikasyon familyal, sa l dwe gen lakay la. Sa se pa lekòl k ap ba li a, w ap bay li. Aprann li respekte moun, aprann li pa foure men nan afè moun, pou pi devan lè li vin nan tèt peyi a, pou se pa vòlè sèlman li wè, pou se pa kraze peyi a li wè, pou sò ti malere, pou sò pitit sòyèt yo kapab sòrèy tou, pou sa timoun piti yo, pou sa granmoun ki pa ka manje yo ap andire rive touche y tou. Ou ka toujou aprann li jan de valè sa yo. Men nan chwa de pwofesyon, ou pa gen pou fè chwa pou pita w. Sèt yo se timoun pandan yo piti, men lè yo kòmanse grandi, kite yo fè sa yo renmen, kite yo fè sa yo jije yo ka pi eksele ladan. E konsa w ap wè ou travay ou a te gen plis sans. W ap wè ou menm antanke paran, ou pa te envesti mal nan timoun sa. M renmen tout paran k ap pran swen pita yo. M renmen tout manman, tout papa k ap goumen pou pita yo vin yon moun demen. M renmen tout timoun ki respekte paran yo. M renmen tout, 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 tout moun an jeneral. E moun k ap fè pitit k ap jete yo. M ap gen pou m fè yon ti videyo sou sa. Sitou medam yo, papa tou ki pa okipe pita yo, k ap kite timoun sa ap pase mizè pi devan, ki ka fè timoun sa vin yon move papa, tou depan de ki santiman timoun sa gen an. M swete nou repanse bagay yo e konnen karma li egziste. Sonje m di nou sa nan prèske tout videyo m yo, sa w fè sou latè se la w ap peye, lanfè a se lè y ye anwo bout tè sa, pa koute pesonn k ap vann ou yon lanfè lè w fin mouri epi konsa w fè tout moun tout mechanste w gen pou w fè sou latè epi ou panse se lè w mouri w ap jwenn lanfè a. Non, w ap peye la anvan w ale ok. Bizou bizou, mèsi. E fèt la se tout mwa oktòb la. Mèsi ankò.